Biznis kounye a menm se marketing nan ki biznis lan. Se pa pwodui w ap vann nan. Se ki tip de marketing ou genyen dèyè biznis lan. Facebook li fonksyone tankou yon kominote. Lè n pale de kominote, Marketplace lan gen pwòp kominote pa l, andedan gwoup yo gen kominote pa yo, hashtag yo gen kominote pa yo. So, se nan ki kominote w ap vanse avèk biznis ou. Se majorite moun ki pral pran sèvis nan men nou yo, nou pafwa nou konn ap chèche e moun nou deja zanmi avè yo pou achte sèvis nan men nou oubyen pou pran pwodui nan men nou. Men gras avèk entènèt lan, yon moun ka rete Washington, tankou mwen menm m ap viv Florida, yon kliyan ka pran sèvis nan men m pandan l Washington, san l pa kite lakay li, san se pa nan telefòn li rele m. E li ka pale avè m live, li ka entegre andedan sistèm mwen an, li ka wè egzakteman travay m ap fè pou li a paske li gen access avèk dashboard computer m nan. E nou ka fè sa live. Jounen jodi a, se opòtinite sa nou genyen antanke business owner, antanke antreprenè pou nou avanse vè lavan avèk biznis nou.